Pwofesè, ou ka vin simen kèk poud devan pòt mwen, m te wè pran pòz levanjil. Darline! Bondye di yon mo pou li non papa, ou wè lan ki sitiyasyon l ye. Mwen, Bondye poko di anyen pou ou, pa ka di m mwen. Darline, Men McDo wi. Bondye wè l padone. Paske l pa konn sa l ap di a. Li padone m deja. Men l fè m kwaze avè w. Kanpe, kanpe, kanpe w. Gad, men kot men otèl la wi. Jezi papa padone l paske l pa konn sa l ap di a. Li pa konnen papa wa padone l menm jan w te padone m nan wa padone l tou. Dada. Oh, retire-toi de moi Satan. E pa Satan, kiyès ki Satan? Anfòm? Yeah, poze, bro. Kòman w ye la ba? Ah, m poze. Monchè eskize men, pase m gen kèk jou men m ap pase nan lye sa men. E m pase tout kote nèt, men m pa konn, m pa tèlman konn zòn nan byen non. Men m gon moun bò isi an, men m pa sonje kay la. E ki li rele Rachel. M pa konnen si w konn kay la, silvouplè. Rachel, Rachel. Men on sè m, e sè m li ye. M pa konn non moun sa non. Li pa gon lòt non? Non, li pa gon lòt non non. Li pa gon lòt non, men e kay la m pa sonje, m pa sonje kay la menm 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 menm. M pa konn si w konnen l. Pase gen plizyè Rachel ki ret nan zòn nan, a di m pa ka di w men tèl, m pa ka di w, m pral di w men tèl kay, men tèl kay, men tèl kay, pase gen plizyè Rachel ki ret nan zòn nan. Rachel, Rachel m konnen ki la, pa m nan se yon ti dam gwo, gwo, li gwo men li kout, men m pa konnen, m pa konn si w konnen l. Silvouplè, fè m kado ti tas dlo sa a, silvouplè. Kiyès ki sè w la? Bon, depi e pitit Bondye nou ye, sè m wi. Sa pou m ba ou? Ti tas dlo silvouplè. Si m te ba ou, ou t ap bwè? O bon m swaf wi, si m pa t ap bwè l, m pa t ap mande w. Ou te joure pitit mwen, ou te di pitit mwen mete klowòks nan pwason. Mwen menm si pou m ta ba l pwason rat m t ap met ladan l wi. Bondye pa t ap kite w mete l. E menm si w ta mete l tou, Bondye t ap padone l, li t ap padone w, li t ap egzante l. Li pa t ap ladan l vre, m t ap bwè l jan w ban mwen l lan. Bondye te wè pitit mwen pa t met klowòks nan pwason wi. Ou menm avèk E depoze avèk lòt jennonm nan te di l mete klowòks nan pwason. Bondye te wè l pa t mete l wi. Ok, e pitit Bondye nou ye, se levanjil mwen ye, m pa ka lan lènmi a mwen. Men poukisa w te di l mete klowòks nan pwason? Li met pistolin nan pwason an. E pa mwen ki te di l, Ou wè akoz de mo sa w te di a, ou te di l te mete klowòks nan pwason, li te mete mistolin nan pwason, akoz de mo sa w te di, mwen e pa sèl pwason rat m ap met ladan l non. M t ap tounen ajoute l ankò. M t ap mete dlo oksijene, m t ap mete tout vye bagay ladan l, m te bòbòt. Atò krache m t ap krache ladan l. M te m t ap pise ladan l pou m te bòbòt. Lè fini tou m gon frè m tou m ap chache m pa konnen men misye rele Depoze. Ah. Konprann? Ok. Kèt. Men moun pa bon sa moun pa montre moun kay moun konsa. Kèt. Konn sa m di w la wi. E ba non e kounya si w di m sa la e pa fòt ou non men paske ou konnen nan moman sa la gen anpil bagay ki ka fèt. Bon m konprann ou de menm ou menm sa w di an m te ka di l tou e pa nenpòt moun ou jwenn sou wout ou epi pou l di w men tèl entèl men ki kote entèl pase ou pa konn moun nan. Ou konprann? Kèt. Mwen nan ka sa ou pa ka ede m ditou ditou. Men sa si m poze yon kesyon menm, èske li pap deranje w tou? Non, li pap deranje m, okontrè se mache m ap mache e plis frè m nan m ap chèche. Ah ok, m pa menm bezwen poze kesyon an. Kòm ou di e frè w li ye, men sa k di w ki prèv ou gen ke e frè w li ye, paske zòn nan pyèje. Li pa t ap kite sa rive. Paske Bondye renmen pitit li. Bondye pa t ap kite sa rive. Sa Bondye konn nan afè w. Bon, se yon pechè w ye. Bondye pa t ap kite sa rive. Bondye konnen w. M pa konnen si w ka rekonèt li tou, paske se yon bèlsè m mwen genyen ki te ansanm avè l. Paske se li menm ki t ap esplike m sa, ke li di m, misye pa bon menm menm menm, misye pa bon. Non, lè m di w misye pa bon, m panse ou ka mete may ou deyò, entèlijans ou, pou konprann kisa m vle di w. Paske misye pran lari, e poutèt sa mwen menm m ap chèche tout kote, ou konprann. Ok, m konprann sa w di an. Jan w pale an vrèman vre, m wè e frè l ou ye vre. Men, gon bagay ki te vin pase, bon m pa konnen. Misye e kolòn mwen li ye. Tankou lè m di w kolòn mwen, nou konn wè nou konn sa l ye menn. Sa vle di. Ok. E misye t ap esplike m on ti dam li t avè l. Lè m te vin kwaze misye, sa vle di nou te gen kèk tan nou pa t kwaze. Nou m te vin kwaze misye epi l te vin ap esplike m yon ti dam li t avè. Ti dam nan pa konn fè manje, li pa bon sou kabann. Ti dam nan ap menm kwit yon pwason, li mete mistolin ladan l. Apre sa, epi misye te vin di m li bezwen fanm. Kounye a la, mwen m mennen yon ti fanm ba li. Bondye te di konsa. Ki konnen l pa peche a voye premye kout wòch la. Ou sanwont. Ah bon. Depi w lan Jezi ou pa ka pa sanwont non. Al bò dlo a. Wi silvouplè. Al ba ou l. Silvouplè. Pise m ta ba w bwè, m pa t ap ba w dlo. Bon e volonte w, m pa ka kont opinyon w. Bon, m t ap bwè l kanmenm, paske se sè m ki ban mwen. E men jan m wè w ye la, men lavi w men lanmò w wi. Non, Bondye p ap kite sa rive. Ay depi w ap mande, w ap manje ka matlòt ou, w ap bwè dlo ka matlòt ou. Men lavi w men lanmò w wi. Non, Bondye p ap kite sa rive. Mò deja mouri. E tou ki poko fouri. Non, mwen menm m pa ka lènmi paske moun legliz mwen ye. Ah, se ou menm ki te mennen fanm nan ba li a? Ye, egzakteman. Ah, ok. Kounya la. An palan de sa, eskize, paske bèlsè m nan t ap esplike m bagay sa, de fi yo, bon, m pa konn non non, m pa konn non, men li te ban m yon non, men m pa sonje non an, m pa bezwen di w kòman w rele. Ou konprann, m pa bezwen. Ketan, e Ketan l te di w? Wi, Ketan, ah, ok, ou menm ki rele Ketan. Kounya la, ban m di w. Pandan li di m sa, epi misye, m kwè yon moun ki konn, ki gen reskonsablite, tankou jan m di w sa, a di yon moun ki pa lan bagay a moun, sa vle di m bezwen pou l ta gen yon bon fanm nan men l, ou konprann wi? Epi m pran fanm nan, m mennen ba li. Epi pale, pale, lòt tifi an vin kreve sou li, pandan l avèk lòt tifi m mennen ba li a. Ok, kounye a m konprann. Ou konprann wi? Kounye a la, diskisyon mete, diskisyon mete pye. Mezanmi, m sezi wi. Ou menm. Kounye a, w ap bat pou antre sou mwen, ou ka pran mari m tou. Ki bagay sa w ap di a? E bagay lan pase lè m te lan lemond. Kounye a la m se yon moun espesyal. Gade, ou wè mwen menm, ou te konn mari plis m pa di w anyen, mwen m pa konn sa m t ap fè w ankò. Bondye pa t ap kite sa rive. Yon chwal m t ap fè w fè m tounen mouton. Bondye pa t ap kite sa rive. Gwo, gwo, gwo jiman, gwo Ann met tèt ansanm pito, jan m ap mache legliz la, ou menm pou ka mache konsa. Yon jiman m t ap fè w fè. Pou m moute w, pou m mache kote m vle. Pase jan w ap rantre sou mwen ti pa ti pa, w fin pran nonm pitit mwen, genlè w anvi pran nonm mwen. Manman ti pitit lan, manman ti pitit lan m ap di w. Lè m di w bèlmè a, di m bèlmè depoze a. Ok, ok, kounye a m konprann. Kounye a la, lè l. E poutèt sa ou wè m di w ki bèlmè a. Kounye a la, lè l vini, oh, oh, m tande zen pete, zen pete. Mwen menm, mwen menm a depoze, nou te gentan kite yo, n ale, n ale, paske m te santi konba twò, twò, twòp pou nou. Twòp pou ou, paske de fi, ou konprann? Men, e lòt ti dam nan, sa m te mennen ba depoze a, lè l ap vin esplike m tout bagay sa, tout bagay, epi m tande bèlmè depoze an menm ap reyaji, pale, pale, pale. Sa m vin tande, jan m tande e bèlmè a, e bèlmè depoze a menm ki genlè fè depoze fou. Eh! Bèlmè depoze a ki fè e frè m nan fou. Wi. Menm mwen m t ap chache dèyè bèlmè a, m te kase m tande. Epi pandansetan bèlsè m nan m ap pale ansanm avè bèlsè m nan, li pa di m sa. Non, m pa plase pou sa yo ankò. M te plase pou sa yè, men jodi a non. M ka fè faso devan pòt mwen an wi. Bon, Sa w vin fè devan pòt mwen, ou ka vin simen kèk poud devan pòt mwen, m te wè pran pòz devan je m. Depi yo ou di l, m pa ka kont opinyon e devan kay ou ye, si w di m deplase, ou e obligatwa fè m pase. Men w sanwont pou jan m ap joure w lè w kanpe la toujou. Depi w nan Jezi ou pa ka pa sanwont non. Ah, m wè sa. E sanwont ou sanwont ki fè w te fè, ou fè tout dega sa yo. Sanwont lan k fè w fè dega. Kounya ou vle ke Jezi fè w fè dega sa yo. E si w lan Jezi, ou pa sanwont, ou pap kapab. Paske gen kote w ap antre, y ap fè w malonèt, menm mouye y ap mouye w a dlo. Bon, ou pa ka pa sanwont. Sa k ap mache pran mari tout moun ki nan peyi a. E bagay lan le pase kounya la non. Gade figi fi a je l chèch. Li kon menm mwen m ap chache konnen bèlmè Depoze a pou m te kase met lan men l. Ou pa ka di m ou malfektèz konsa. Kèt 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 gade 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 kòman gade kòman bèlsè m nan ap fè sekrè an l konn tout bagay sa e lan e lan traka sa l mete epi l ap bay manti. Se jezi sa fin kraze peyi a wi ay nou tou fin li fè nou sanwont avèw jezi jezi nou vin ap nonmen jezi ap jezi men yo ak jezi e yap gwo boutèy kleren anba rad yo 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 nan jezi yo mete vès gwo zam yo anba rad yo bann vòlè bann satan. Tou, men fòk ou konnen tou e manman l li ye tou. A kèl moman si te manman w ki te nan sitiyasyon sa ou pa tap janm vann li ak lòt moun. Ou konprann non? Wè, wè, m konprann, m konprann, m konprann. Men, e jan l pale a, e jan l pale ansanm avè m nan, ou konprann? Men m pa kache di w, kèt! Bagay la ban m pwoblèm, men ou konn tande mache, m gen nenpòt 3 jou depi m ap mache dèyè frè m nan, men. Pase yo di m frè m nan fou, misye ap bwè dlo nan lari, l ap manje bagay atè menn. E bagay la fè m mal menn. Epi gade kòman m ye menn. Frè m nan e konsa, jan w wè m ye a e konsa frè m nan konn ye tou menn. Li pa konn nan tenten sa menn. Poukisa? Kounye a la gade sa bèlmè, gade sa bèlmè depoze fè l. Poukisa la menn? Epi deplase w la demaske w devan pòt mwen. Ebyen sèl sa m di w. Bann sanwont. Jezi kòmanse, lè w wè Jezi frape pye l atè a, menm ou menm w ap di konsa, m te, e, Sè Daline te vin preche men mwen k pa t vle pran. Lè Jezi frape pye l atè e pa ou l ap premye pran, paske ou k ap pase l nan tenten. Bon, sèl Bondye k konn kiyès k ap premye pran, m pa ka di kiyès. Nan men ok, ou pa fè m kado ti tak dwab. M ale, mèsi anpil. Mari m poko leve non, ou vin vòlò nonm moun. Ke Bondye beni w. L ap dòmi. Vye bagay. Yo, lè m kwaze, m pa t konn si l fou non, e vin di l yo vin di m sa. Di yo vin di w sa? Men lè m al kwaze misye, misye ap pale pou kòt ap anlè rele yo. Se apre sa, lè m pran misye pou m mennen lakay li, misye ap kouri dèyè m. Men ou pa konn depi kilè ou wè ansanm avè misye, ou pa konnen? Wè, sa gen nenpòt ka se 5 jou wi, paske misye pa stab yon kote byen. Sa di w ka wè l la. Lè w al nan yon moun pou w vin ede w pran l, li gentan ale toujou. Non, depi w wè w di m 5, 6 jou, m panse ou p ap wè misye. Mwen menm, m ap kontinye mache pase si w wè m kapab vini la, m mande w sèvis sa a, si w te, si w te, si w wè misye, ou te kapab ban m yon, m pa fin di kout men non, pase e mande m ap mande. Tanzantan m ap mande, m pral yon lòt kote tou. Si m jwenn yon lòt moun ki wè avè misye. Ou pa gen telefòn, si ou ta ban m nimewo la a kèl moman. Monchè, telefòn mwen, m p ap ba w manti, m te gen yon telefòn. Bèlsè m nan, bèlsè m nan t ap plede rele m pou l te esplike m ka frè m nan. Men m te nan yon travay, sa k vin pase nan yon kay mwen te ye, kote m t ap travay la, epi telefòn nan soti nan pòch mwen, li tonbe anba, se yon lòt moun ki pase ki vin di m men telefòn nan. E depi lè sa telefòn mwen kraze. Okontrè m ap fè tchèk kanmenm pou m achte yon telefòn pase fò m konn tout bagay k ap fèt ou konprann. M pa ka rete san telefòn ou konprann fò m pran nouvèl e frè m nan men a nenpòt moman yon moun ka wè ansanm avè l li ka rele m nan telefòn pou l di m men ki kote li ye. Mwen menm m ap fè yon fason pou m ka gentan kouri al jwenn li. Epi jan misye ye a fòk mwen mennen l lopital tout bagay sa. Nèg la pa ka rete konsa. Ou konprann? Bon, jan w di an menn, bon, m pa kwè yon bon ide non tankou pou mennen l lopital la. Paske sa pa maladi lopital. Ou konprann sa m di w la? M plis kwè w te, si w jwenn nou, nou ka chache trètman kay bòkò pou li pito. Kay bòkò? Yeah. Kòm ou di sa, kay bòkò a, m ap fè tout mwayen posib. Men, m panse nan ka sa a, e nou tout pou nou mete tèt ansanm pou n ka, tankou jan m wè ansanm ansanm avè w la, fò w te ka ede m nan sans la. Pase ou di m e bon patnè w li ye, m pa gen pwoblèm, konprann? N ap fè sa, men m pa konnen men. E m p ap kenbe w twòp non men. Tout bagay ki pase yo, menm mwen menm tou, mwen m pa t konnen kijan sa pase. Antoulèka, e pase m ap pase. M pa tèlman konn zòn nan non men. Paske ou konnen m te gentan mande w pou Rachel. M pa tèlman konn zòn nan, m ap mache toujou pou m wè si m ta jwenn li, ou konprann men. Monchè, m byen kontan wi men. Ah, pa gen pwoblèm non men. M panse si m kwaze avè w, kòm ou poko, kòm ou di ou poko prale, kòm e chache w ap chache. M panse a kèl moman, m panse a kèl moman m kwaze avè l, nou ta jwenn li men n ap konn sa pou n fè. Enben ok, pa gen pwoblèm. Mèsi frè m.